Bonjou zanmi m yo, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Frantz. Jodi a n ap kontinye fè ti pale konsènan enfòmasyon pou peyi Latiki e nou pral fè ti pale konsènan travay, nou pral fè ti pale konsènan kay e otèl eksetera. Epi e nan menm videyo a m ap mete, m ap reekri link viza pou nou, m ap reekri link viza pou nou pou nou kapab monte sou li pou nou telechaje li san pwoblèm. Epi m ap mete yon link tou ou di mwens m ap ekri yon imèl, m ap ekri yon sit kote ke nou menm nou kapab monte sou li tou pou nou achte tikè nou san ke nou pa bezwen pase pa pyès moun. Pa bliye konpatriyòt mwen, anpil nan nou ekri m, anpil nan nou rele m, m pa janm rejte apèl, m resevwa apèl, depi m pa bezwen konn moun nan, depi telefòn nan sone m pran apèl la, depi moun nan ekri m, mwen reponn tout moun, men sa ka toujou rive konpatriyòt mwen nou konnen, mwen pa ka rann tout moun sèvis, mwen pa ka fè tramite pou tout moun, men sa e sa k fè ke m toujou di moun nan men kòman l ap kapab fè pwosesis la, m kapab oryante w, ou di mwens m voye w sou YouTube mwen pou al gade videyo, pou wè kòman pou jere tèt ou paske travay la anpil, mwen pou kò m, sa vle di m p ap kapab bay tout moun sèvis, men sa k fè ke m pran tan, m pran le tan, le soin, m fè videyo pou nou, pou nou kapab monte sou YouTube mwen ou di mwens sou Facebook mwen, pou n gade kòman pou nou e nou menm nou fè tramite a pou kò nou, san pwoblèm, san n pa peye, e san n pa bezwen peye yon pakèt lajan. M espere ke nou konprann mwen konpatriyòt mwen. Ban m di nou yon lòt bagay ki byen senp konpatriyòt mwen yo. Peyi Turquie, gen otèl nan peyi Turquie tout pri. Gen otèl w ap jwenn jiska 15 dola, 20 dola e plis nan peyi Turquie. Otèl kòmsi otèl pa, e pa tout otèl ki chè. Sa vle di gen otèl tout pri wi, gen otèl 50 eksetera bagay. Men nou menm antanke kòmsi m konnen konpatriyòt mwen kòman bagay la ye nan men nou, nou pa gen anpil lajan nan men nou. Se yon lavi miyò nou pral chache konpatriyòt. Enben, n ap fè yon jan nou menm pou kò nou, nou fè ti rezèvasyon otèl nou a 50, a 15 dola ameriken, 20 dola ameriken, pou nou kapab benefi, pou nou kapab rive vwayaje. Pa okipe raketè k ap vin mande nou 100 dola pou yon otèl, 200 dola. Se pa gen ki pa gen otèl sa non. Men ou menm, ou pa gen lajan, se yon ti otèl 15 dola, 20 dola ameriken pou chèche, pou ale, pou fè rezèvasyon pou ale. E pa bliye sou sit la, lè w monte sou, m ap di nou booking.com, se pa sèl Booking ki genyen. E gen plizyè lòt. Gen plizyè lòt, men pa kont se li menm mwen tou achte tikè sou li. Ou kapab fè rezèvasyon otèl la epi se lè w rive nan peyi a, ou peye. Men sèlman w ap gen bezwen kat de kredi pou kite nimewo e kat de kredi a e lè w ap fè rezèvasyon an. Epi lè w rive nan otèl la, w ap peye e likid san pwoblèm e san twòp difikilte. Epi tou konpatriyòt mwen yo, e konsènan travay nan peyi Tiki. Tout vil nan peyi Tiki, chak vil nan peyi Tiki peye travay yon pri. Se pa tout vil ki peye travay menm jan, jan m di nou an, salè minimòm nan anviwon 400 dola ameriken, men chak vil peye travay yon pri. Epi lè fini tou, sitou lè moun nan pale an fransè, lè moun nan pale anglè, ou menm espanyòl la, lè pou pale l, sa pa ka, zanmi m, ou ap travay san pwoblèm, menm si w pa pale lang peyi a, ou p ap gen pwoblèm pou travay, ou p ap gen pwoblèm pou travay. E sa k fè m di nou konpatriyòt mwen yo, avantire nou, e malgre sa tou lè nou rive nan peyi a, chache aprann pale lang peyi a, pou n kapab fè plis kòb, epi e n ap jwenn rès videyo a sou YouTube, n ap jwenn rès videyo a sou YouTube, e konsènan enfòmasyon ke m ap ba nou pou peyi la Turquie. Pa koute pyès moun k ap vin fè nou depanse milyon, pa koute pyès moun k ap vin fè nou depanse milyon, paske kantite kòb yon seri de ajans ap mande nou, kòb sa, non sèlman n ap telechaje viza avè l, n ap fè sa, n ap achte tikè avè l, epi n ap gen kòb otèl, n ap gen kòb pou n fè rezèvasyon otèl, epi tou, menm si n ta vle fè yon 2 jou nan otèl la, n ap ka peye l, e apre sa nou pral fèmen kay pou nou viv. Sa vle di pa koute moun, pa koute raketè k ap vin mande nou milyon peso, pa koute raketè k ap vin demantibile nou. Kòman sistèm nan ye lòt bò a la? Kidonk, kay nan peyi Turquie, gen kay tout pri. Gen kay tout pri. Sa fè m toujou rekòmande, tankou si toutfwa n ap pase, m konnen gen moun ki pa renmen viv an staff, men pa kont, nan peyi Turquie, sitou si w ap viv an fanmi, ou di mwens si w ap viv avèk de twa zanmi, li plis nan avantaj ou. Lè konsa, ou vin fè plis ekonomi, ou depanse mwens, sa ka ou anfèmen yon kay ki gen de twa chanm, e lè m di kay, e pa kay papa Pyè non, e kay nòmal ki gen salon, salamanje, tout bagay, de twa chanm, pou yon 215, 230 dola ameriken, imajine w si 4 moun nan 3 chanm kay, ou di mwens si 3 moun nan 3 chanm kay, e li ka plis toujou, depandaman de nou menm si nou rekonèt si se fanmi nou ye, epi n ap peye 230 dola ameriken, 250 dola ameriken, la m panse ke gon bèl ekonomi k ap fèt. Gon bèl ekonomi k ap fèt konpatriyòt mwen yo, enben lè sa nou p ap gen pwoblèm, n ap kapab viv e n ap fè plis ekonomi. Pou dosye papye nan peyi Turquie, dosye papye nan peyi Turquie se pa yon bagay ki difisil. Depi w rive nan peyi Turquie gen 2 bagay. Swa ou gen dwa ale al chèche yon travay, kòm se touris ou ye kounye a la ou p ap ka travay avèk viza, ou p ap ka travay avèk viza touris ou genyen an. Travay la ap jis ba w papye, avèk papye sa, epi avèk pyès ou, ou prale nan imigrasyon Turquie pou w ale, pou w al fè sa nou rele, pou w ale, pou w al fè sa nou rele pwosesis papye. Men kidonk, kounye a la, si ou poko ap travay, ou rive, depi yon semèn, 2 semèn, lòt bagay ou kapab fè, ou kapab jis pran, ou kapab jis chèche yon kay ou anfème. Lè w fin chèche yon kay ou anfème, y ap ba w kontra kay la. Kontra kay sa y ap ba ou a, kisa w ap fè avè l kounye a ou menm? Menm kontra kay sa, w ap jis pran li, epi kounye a la, ou prale nan peyi Turquie, w ap prale nan yon lopital, ou pral fè sa nou rele yon kat asirans. Lè w fin gen kat asirans lan kounye a, avèk kat asirans sa, w ap pran tout papye sa yo, w ap monte sou yon sit, e m ap, byento m ap mete sit la pou nou, bon, m ap tou mete l nan videyo a pou nou tou. M ap tou mete, m ap tou mete link lan pou nou tou. Enben, n ap monte sou li, kounye a la, nou pral ranpli yon fòmilè. Pase pa bliye tout sit. Tout sit peyi Turquie li tradui an fransè, anglè, espanyòl, e alman. Li tradui nan lang k ap fè w plezi a. Tout sit nan peyi Turquie, li, e m konnen nou menm Ayisyen, se 3 lang nou plis abil, se fransè, anglè, espanyòl, kidonk, e m di espanyòl kounye a paske m konnen gen anpil Ayisyen ki ale nan peyi latin yo. Enben, kidonk, e gen espanyòl, gen posiblite pou tradui l an espanyòl, an fransè, epi an anglè. Enben, n ap monte kounye a la, n ap ranpli fòmilè la. Men, pandan n ap ranpli fòmilè la tou, fòk nou asire nou ke nou gen yon foto, nou gen yon foto e paspò, yon foto nòmal, foto paspò, epi nou skane li, nou mete li sou telefòn nou an PDF, paske lè nou fin ranpli fòmilè la, y ap mande nou pou ke nou monte foto sa nan fòmilè la. Enben, lè nou fin ranpli fòmilè la kounye a la, sou sit la, nou pran lè a, n ap pran lè kòmsi pou n al pase entèvyou. Jan m di nou an, lang nan pa enpòtan pou yo ba w rezidans lan, men lè w pa pale lang nan, sa pa enpòtan. Epi kidonk, lè w fin ranpli fòmilè la kounye a, ou tou pran lè a, epi tout bagay oke, fòmilè sa, ou telechaje l kounye a. Ou telechaje fòmilè sa avèk tout pyès w ap gen bezwen. Tout pyès w ap gen bezwen yo, lè w fin telechaje fòmilè sa, ou pran tout pyès w ap gen bezwen, kounye a ou tradui pyès sa yo. Pyès pa w, paske ou konnen peyi a, yo pa pale lang ou an, men yo ba w posiblite nan menm peyi a, w ap ka tradui l san pwoblèm. W ap tradui yo nan peyi a san pwoblèm tou. Si w gen diplòm, nenpòt bagay ou genyen, yo ba w aksè pou tradui yo san pwoblèm. Yo ba w aksè pou tradui yo san pwoblèm, epi w ap fin tradui yo kounye a la, epi w ale nan etranjeri a, ou di mwen sa nou rele imigrasyon an, epi lè w ale rapid, yo nèk fin regle tout bagay pou ou. Nan mwens ke yon mwa, nan mwens ke yon mwa, nan 20 jou, nan 20 jou e plis, w ap gentan genyen rezidans peyi Turquie nan men w. W ap gentan gen rezidans la nan men w. Kidonk, kisa m konseye yon zanmi? Ou rive nan peyi Turquie, ou pale anglè. Ou pale anglè zanmi m, ou pale espanyòl, ou pale fransè. Zanmi m, ou gen yon pakèt avantaj nan men w. Chache otèl. Chache otèl al travay. Chache yon otèl al travay zanmi m. Chache zòn bò plaj kote touris plis antre. Paske tout, yon pakèt vil nan peyi Turquie se vil touristik yo ye. Enben, chache vil sa yo, ale ladan yo, pa rete nan Istanbul la sèlman, pa gonfle kò nou sèlman kote ki gen pil moun, ou di mwens kote kòmsi ki pa gen travay. Sa vle di, gen lòt kote, ou gen dwa rive la ou wè la pa bon pou ou, ou demele w, ou mete entèlijans ou deyò, depi ou gentan nan peyi a, fòk nou aprann fonksyone. Aprann fonksyone konpatriyòt mwen, aprann fonksyone lè nou rive nan yon peyi, aprann fonksyone pou n konnen kòman nou menm n ap sòti tèt nou. Ann pa mache nan lojik, depi m vin la, si m ap bale, m fè, m tou rete nan dizan nan bale a, ou di mwen si m kote m ye la se dlo m ap bote, m fè dizan nan bote dlo a, ann sispann, ann mete entèlijans nou deyò, ann use mind nou pou nou kapab fè plis kòb nan peyi a, pou nou kapab fonksyone. E m ap di nou tou konpatriyòt mwen yo, n ap wè yon ti jan e m gen yon jou la e m pa mete videyo, se paske akoz de bagay k ap pase nan peyi a, e m yon ti jan twomatize, e m gen de fanmi, m gen zanmi, m gen pitit mwen Ayiti, e èske nou konprann m ap gade m wè kòman m ka itilize yon seri de estrateji pou m jere yon seri de bagay, pou m wè kòman omwen n ka prete lamen fòt avèk moun sa yo, e konnen sitou pou zanmi yo, e nou konn kòman bagay la ye, e dènyèman la tou pre lakay mwen, mwen m sòti Dèlma 30, e nan 32, gen masak ki fèt, masak ki fèt, moun mouri, tout jan de bagay sa yo w ap tande yo, e franchman m pa pòte m byen konpatriyòt mwen, bagay sa pa fè m di byen, bagay sa pa fè m di byen, e sa k fè nou wè ke m te yon ti jan absan pandan yon jou, m pa mete enfòmasyon sou rezo a, men pa bliye tout enfòmasyon ke m pataje ansanm avèk nou, e n ap monte sou paj YouTube la, gen de videyo depi nou pa fin wè tout, monte sou paj YouTube mwen an, ki se Frantz JB, n ap jwenn tout rès videyo konpatriyòt mwen. Ebyen se konsa n ap kapab sòti tèt nou, zanmi m yo, m pa neglije di nou sa, m p ap fè kanpay pou m di tout Ayisyen kite Ayiti, men si w gen yon fanmi w, yon zanmi w, yon moun ki pwòch ou, yon moun ou renmen k ap viv Ayiti nan moman la, zanmi m, menm lè gen yon peyi ki t ap peye salè minimòm li ta 100 dola ameriken, depi zanmi sa gen posiblite lè l fin travay, li ka fè rezèvasyon, li ka konsève 40 dola ameriken, zanmi m, fè yon jan retire zanmi sa Ayiti. Paske premyèman Ayiti, moun nan gen pwoblèm ensekirite, dezyèmman li gen pwoblèm grangou, e twazyèmman zanmi m, e bon li gen tout pwoblèm, m pa menm di twa, si m ap di twazyèmman, se paske kòmsi se twa sèlman ki gen, sa vle di moun nan anyen, anyen l pa asire nan peyi a. anyen l pa asire nan peyi a, kidonk se pa yon kanpay m ap fè mande tout Ayisyen kite peyi a non, men sof ke e sa k kapab, mesye, degaje nou, wè kòman n a use mind nou, wè kòman n a use mind nou, paske kategorikman, e sitou se plis jèn, se plis jèn nou wè nèg yo ap retire lavi yo, mesye. Antoulèka, peyi nou pou nou, mesye, nou fè sa n vle avè l, men nou konnen gon jou la jou pou Ayiti. E tout zanmi m yo sou TikTok la, e sou TikTok, m espere ke enfòmasyon sa li itil nou, m espere ke n ava konprann li, e m ap kite link ou dimwens m ap ekri e non sit la kote ke pou n telechaje viza Turquie a san pwoblèm, san n pa bezwen pase pa moun, e m ap kite non e sit ou dimwens e non sit kote ke n ap kapab e achte tikè nou tou san pwoblèm, san ke nou pa bezwen pase pa raketè, san ke nou pa bezwen bay moun manje lajan nou. Non pa m se Frantz Jean Baptiste, chak grenn Ayisyen Chili se frè m, chak grenn Ayisyèn se sè m, mwen renmen nou anpil, one love.